moun konnen m sou non Fritza Denise, m te fè yon bon tan avèk Adonai nan mizik, ap chante depi laj de 15, 16 an. Mwen se yon sèvant de Dye avan tou, se konsa m renmen idantifye tèt mwen, paske mwen vin reyalize ki bi mwen egzakteman sou latè, se sèvi Bondye e renmen lòt moun menm jan mwen renmen pwòp tèt pa m, paske se sa kòmandman Bondye a mande. Mwen se yon moun ki trè optimist e mwen kwè ke mwen gen yon gwo fwa nan Bondye, nan egzistans li e nan sa l fè pou mwen. Mwen gen 2 timoun, youn ki gen 12 an e lòt la ki gen 7 an. M ap viv Etazini depi 8 an. Mwen fè anpil pakou ke m panse ke m ap gen chans pou m eksplike nan temwanyaj mwen. Bon, rezon premyè ki fè ke m te kite Ayiti, se te yon envitasyon ke m te jwenn pou m te vin chante bò isit la, nan men yon pastè. Malerezman, tranbleman de tè la te pase 7 jou aprè m kite Ayiti. Te gen anpil moun ki te viktim, nou pèdi anpil zanmi. Erezman, Bondye te fè gras, m pa pèdi ankenn fanmi. E ke mari m te genyen alepòk, ki te vivan, te jije bon pou nou te etabli nou nan peyi a, pou rezon familyal, pou timoun ke nou ta pral genyen, pou yo te kapab gen yon lòt demen, paske li te vrèman dezespere aprè sa ki te fin pase a. Se rezon fò ki fè ke mwen rete nan peyi bò isit. Fritza toujou chante, men m te pran yon bèl rekil pandan 8 an sa yo. Alò, mwen te vle fè yon retour sur la scène il y a 3 ans de cela, kote m te òganize yon konsè ki te rele No Turning Back. Mwen te vle fè li, men malerezman, lè w nan yon peyi etranje kote anpil moun pa konnen kiyès ou ye, li yon ti jan difisil. Avèk responsabilite familyal, peyi bò isit se pa menm jan avèk Ayiti, kote ou gen moun, ou gen zanmi, fanmi bò kote w, men bò isit la ou pou kont ou, se ou k ap fè tout bagay pou kont ou. Donk li te vrèman difisil pou mwen. Men m te konn chante de tanzantan nan legliz, nan kèk pwogram, petèt yo te konn envite mwen. Men m pa t ko janm fè yon bagay pèsonèl pou m te di ke m ap fè yon gran retour sur la scène. Temwanyaj mwen tèlman long e tèlman gran. Il y a 2 ans de cela, malerezman, mwen pèdi mari mwen, Reginald Rémy, nan kondisyon trajik ke jiskaprezan pa janm gen eksplikasyon sou lanmò li. Nou te fè yon vwayaj de fami, nou t al vizite kèlke zanmi ki te New York. Li kondwi ale nòmalman. Epi, l ap jwe baskèt avèk 2 timoun nou yo. Epi li just tonbe devan timoun yo. Nou pa t janm konnen ke l te gen pwoblèm kè. Lè yo fè otopsi pou li, yo di konsa se yon arè kadyak ki te pase. Li te toujou an sante, pa t janm te gen pwoblèm. Bon, m panse se konsa Bondye te vle li, men se te yon chòk pou lavi mwen avèk lavi pitit mwen. Nou fè 1 an, pwoblèm yo di, paske li pa la ankò nan lavi nou, li just rete l disparèt. Epi aprè 1 an, yo fè dyagnostik pou pitit gason mwen, yo di m li gen yon brain tumor. Li gen yon kansè nan sèvo li ki atake mwatye nan bò goch sèvo li. E ke moun ki fè kansè sa yo, yo sèlman, yo sove sèlman ladan 1% ladan yo. M sonje m te di doktè a konsa ke se mèt se te 0% moun ki te ap sove nan maladi sa, Raphaël ap fè pati de moun sa yo. Paske Raphaël se yon chwazi de Dye ke li ye. Jiskaprezan, li ap swiv tretman, men yo pa t ban m ankenn espwa pou li. Se tankou m ta di w, lè li antre lopital la, li pa t sipoze sòti. Men kounye a, Bondye mete l deyò, li retounen lekòl. Li te oblije reaprann pale, reaprann mache, reaprann sonje kiyès mwen ye ankò. Alò, se nan tout etap sa yo m sòti avèk li pou l vin kanpe devan m kounye a la, pou l sonje kiyès mwen ye, pou l mache, pou l retounen lekòl. Donk, mwen konnen ke temwanyaj la, li kòmanse, se yon pwosesis. E m konnen ke k ap kontinye, paske m ap gade men Bondye atravè pitit sa. M kapab di w, doktè di konsa ke li genyen brain tumor, ok, sa se sa yo wè, se sa Bondye kite yo wè. Men mwen konnen ke Bondye gon travay l ap fè nan lavi pitit sa, paske lavi Raphaël ap chanje. Mwen menm pou mwen se yon leson m ap aprann, m ap grandi dan lafwa e li menm m kwè ke l ap grandi antan kon homme de Dieu. E m konnen yon jou m ap temwanye, m ap di ke Raphaël is cancer free. E jou sa m pa ka tann li. Aprè tout sa ki pase nan lavi mwen, Bondye vle m retounen nan mizik. Se pa pa chwa pèsonèl. Se yon apèl. Ou konnen, lè w gen apèl sa nan lavi w, ou pa ka fè otreman ke obeyi a vwa Bondye. Mwen t ap priye, paske se sa sèlman m te konn fè vrèman. Paske se sa ki te manje mwen, se sa ki ede m rete an vi. Epi mwen fè yon rèv. Mwen wè se yon moun ki vini devan mwen. Epi li di m, Kritza, poukisa w pa chante ankò? Ou konn kòman m te konn pran plezi lè w ap chante? Ou konn konbyen nanm ou te konn beni lè w ap chante? Epi menm kote a, mwen santi mwen tèlman koupab. Mwen tonbe atè devan moun nan epi m t ap kriye, m ap mande Bondye padon paske m te pran twòp rekil. Donk, mwen vini la kounye a devan nou, on Fritza ki refèt, on Fritza ke Bondye rele. Fritza te konn chante, sèt. M te konn beni, m te konn beni, m te konn santi prezans Bondye. Men pa nan nivo Bondye vle ale avèk mwen an. Bondye fè koub, ou wè lè w ap swiv on wout, lè Bondye di w li gen on wout tou trase pou ou, ou pa konnen, ou panse ou pral mache tou dwat, epoutan li gen de koub li fè avèk ou. Epi kounye a menm w ap aprann leson, w ap grandi, w ap aprann apresye lavi, w ap aprann renmen moun plis, w ap aprann apresye lòt moun plis pa rapò a sa Bondye mete anndan yo. Alò m panse ke petèt se sa ke li mete anndan m pou m pataje avèk anpil moun petèt ki ap travèse yon moman ki difisil, mwen menm pou m kapab yon, m kapab di yon, m pa ka rele sa yon limyè pou yo non, petèt yon moun ki te pase pa la deja, ki kapab ede yo wè mye kote yo prale. Bon, pwojè a, aktyèlman m ap travay sou yon albòm solo ke mwen ap travay ansanm avèk Maestro David Lindor. Nou kòmanse, nou gentan gen 2 mizik deja. Nou gen lòt plizyè mizik ki ekri ki just poko anrejistre. Mwen gen yon videyo ke m pral sòti trè byento sou istwa ki te pase nan lavi mwen. Alò, se yon rezime de tout sa ki pase epi se desizyon m tou pou mwen pa fè bak de sou sa ki pase yo. Gen anpil fwa, gen de fason yon moun kapab cope avèk yon pwoblèm. Ou gen dwa ap deside bay vag, ou pa kontinye, ou just kite lavi a swiv kou li, oubyen ou deside goumen. Mwen menm mwen deside goumen. Paske mwen kwè ke lè w se kretyen, ou se yon sòlda. Donk, ou pa kapab rete bra kwaze pou kite w ap wè lavi a ap swiv kou l. Ok, Bondye gen yon destine pou nou, se vrè. Men tou, lè l gen yon benediksyon pou ou, fòk ou konn kòman pou mache vè benediksyon. Mwen deside mache vè benediksyon, m pa deside fè ankenn bak. Se sa k fè mwen chwazi rele mizik la, Mwen p ap fè bak. E mwen chwazi fè yon videyo avèk li tou. M panse ki pral ede anpil moun pran pozisyon pou Bondye. Anpil fwa, nou pa, nou manke pran pozisyon pou Bondye. Se vre, li ba nou lavi, li ba, li fè ke nou kapab leve, nou pran yo pou dè zaki, men nou menm antanke moun, ki pozisyon nou pran pou Bondye? Èske yon jou nou leve nan maten, nou di, Senyè, kisa w ta renmen m fè pou ou? Nou toujou ap mande, mande, men èske nou menm, kisa nou fè pou li nou menm, an kontreparti? Se poutèt sa m chwazi, m rele mizik la, Mwen p ap fè bak. Anpil moun pa rive konprann kouman kè m fè toujou kontan. Pou valè pwoblèm mwen genyen, yo pa konprann kot jwa m sòti. Mwen p ap fè bak, non, se devan mwen prale. Ak Jezi m ap mache, viktwa nan men m deja. Mwen p ap fè bak, non, mwen p ap. Pou tout moun ki ap travèse yon moman ki difisil, petèt gen dwa pi, jan w sot di an, an sitiyasyon mwen, se toujou sonje kiyès ou ye. E pou kretyen yo espesyalman m ap pale, ki sonje kiyès ou ye nan Bondye. Sonje ke lanmou sa te tèlman fò, li pran Bondye twòn li, li vin sou latè, vin mouri pou nou. Labib di konsa ke ki pi bèl fason w kapab montre yon zanmi ke w renmen l, ke bay lavi w pou li. E se sa Jezi Kris te fè. Pa bliye a ki pri ke nanm nou rachte. Li rachte a pri du sang de Jésus Christ. Sa se yon bagay ki fò antanke kretyen. Nou genyen, nou konnen ke nou gen Bondye ki tou pwisan. Ok, nou kapab fè kèk bagay, men Bondye kapab fè tout bagay. Lè yon moun konfye l nan Bondye, ou gen lapè, ou gen lavi, ou gen lajwa. Sa pa vle di ke pwoblèm yo ap fini pou ou, men sa vle di ke Bondye ap pran swen w nan mitan pwoblèm yo. Mwen nan mitan pwoblèm yo, tanpèt nan lavi m nan poko fin pase, men mwen kanpe, e mwen kanpe gras avèk Bondye. Alò, tout moun ki ap travèse yon moman ki difisil, kit ou pa kretyen, kit ou se kretyen, mwen envite w fikse zye w sou nèg sa ki rele Jezi, paske se li menm ki fè m kanpe jodi a. Mwen pa.